Bonjou, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? E se Paola, Dòtò X, ki antre nan kay la pou jodi, lendi 25 novanm 2024 la, ki pot boule kraze bank pou n al fè yon monnen nan bòdèt la. Mezanmi, fanmi, zanmi, kòman nou ye? Mwen swete nou bon kouraj, swete ke nou reprann nou, e nou jere moral nou, paske bòlèt sa k ap tire a la, sitou moun k ap jwe avè m, bòlèt sa ka fè w pèdi moral ou. Men, chèche yon jan pou remonte l, paske se ou k ap jwe jwèt la, se pa jwèt la k ap jwe w. Jwe avèk metriz. Se sa m te ka di nou. Ebyen, yè ki te 24 la, nou te lanse nou nan bòlèt la kote ke nou te di pwobabilite a ap gen yon pwen zewo nan boul k ap tire yo, bon. E byen petèt gen pwen, yè m pa si gen pwen zewo non. Nou sèlman te gen 09 ke nou te kwè ladan l a 100%. E nou te di si l p ap monte nèg yo bay 60, efektivman, tan pou nèg yo bay 60, yo pito bay 15 ki se imaj li. Bon, sa pa t pote nou twò byen, paske lè m gade nèg yo voye 15, nèg yo vin ban m, tan pou nèg yo ban m 60, se 15 yo vin ban m la. Men tounen, enben, nan aswè, 09 t al fè de kabès. Boul la t al fè de kabès, enben, ki pa chalè, m te gen a 100%, e sesi. E m kapab di yon moun, bon, m plis wè, sa pou m te di nou aksantye sou Florida nou yo. Paske m plis wè ti Georgia, m pa tèlman, semèn sa yo, analiz mwen pa tèlman pase ladan. Plis fokis sou Florida, New York. Sa vle di m pa di l enposib non pou moun ki gen kòb ki ka frape, paske ou ka byen wè m bay yon seri de bwelay pou gade maryaj a soti nan Georgia. Loto 4, konprann non? Men, m ap di si yon moun ap frape ou pa gen anpil kòb oubyen ou vle oryante w plis, Florida, New York. Ebyen, maten an la nou pral kanpe ak menm boul yè yo, menm boul yè yo paske yo pa fè sa yo te dwe fè. E sitou maten an la, an premye pozisyon n ap gen ki se 09 ankò, paske 09 pa fè sa l te dwe fè a, e se si l fè de lo, li fè dezyèm, twazyèm, li pa enposib, li ka monte premye. Ebyen, 09 la te 26 trè pwobab maten an la. Dezyèm grenn boul ke nou genyen, nou p ap jwe aloupin 09 lan, paske li te trè pwobab yè, men nou chanje, nou chanje, nou chanje kalkil lan, nou pran 07 70 pito, paske jodi a 25, li vin soti dat 10 jou, paske le 25, nèg yo souvan bay 07 70. Pa neglije pran boul sa, mete nan afich ou, paske maten an la, e fòk nou te ka jwenn yon pwen zewo e pete plafon. Paske yè nou pase akote. Ebyen, 07 la, se dezyèm grenn boul. Ebyen, ou menm ki rive la k ap gade videyo a avè nou, k ap enjoy ti videyo sa, mwen si e sèten se bliye ou bliye ki fè ou pa gentan like, ou pa gentan abòne, ou pa gentan pataje. E se si w gen yon kòmantè pozitif ou kapab pote pou nou, ou kapab pote l, paske yè m gade yon seri de moun ki te di m 25 pwobab nan bòlèt, efektivman, 25 pa fè gwo gwo lou, men fè aparisyon l vrèman. Sa vle di si yon moun te gen yon dezyèm grenn boul ke marye pa 25, imajine w t ap fè maryaj. Ebyen, kòmantè yo vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, paske gen moun k ap gade videyo a e ki va pale nan kòmantè pou l gen avi sou yon boul, pou l wè ki boul ki pwobab. Dèfwa moun nan ka gen boul la epi l inyore l. Men si yon moun te kòmante, li te di l pwobab, li t ap fè. Ebyen, twazyèm grenn boul ke nou genyen, nou gen 40, 40 04, pa neglije jwe, paske sou 50, sou kare dè nonb lan la, tout boul yo fin soti, 59 soti, e 45 soti, men 09 soti, rete 40, ebyen, pa neglije jwe l, 40 04. Ebyen, pou fini, nou gen dènye boul la ki se yon plan gaye ki se 01 10, paske 74 fè de lou, e se si, se lou ki ni, bon. E etan done nèg yo gentan bay imaj 74 soti 92, si li pa t soti jodi a la, m t ap fè dap pliyan sou li, m te kite l pou jodi a, paske sou sekans 59 26 la, se 92 li te manke, efektivman nèg yo tou bay 92. Ebyen, w ap pran boul sa yo, w ap fè maryaj, fè loto 4 epi pou nou kapab fè yon lajan.